Zanmi entènot yo k ap swiv nou sou Repiblik Dayiti avèk nan kat kwen mond lan, mwen voye gwo kout chapo pou ou. Jodi an, se yon moman espesyal pou m kapab pale w de yon sijè ki ase enpòtan, ki se Labib avèk lamedsin tradisyonèl. Paske lasyans se yon bagay ki baze sou verite. Piske lasyans li baze sou verite, nou oblije chèche verite a nan tout rankwen pou nou kapab pote l ba ou, pou tout moun kapab asire yo ke yo ap sèvi jounen jodi an avèk yon medsin syantifik vèt, lontan yo te rele l medsin tradisyonèl. Men jounen jodi an, Doktè Max Noël ki se papa medsin tradisyonèl an Amerik lan, nou chèche anpil tout zo nan kalalou pou n kapab pote laverite a pou ou. Paske anpil moun ki pa kwè nan Bondye, ki pa kwè nan sa Bondye kreye, yo konn fè konnen ke medsin tradisyonèl se medsin ongan yo li ye sèlman, ke kretyen pa ka sèvi avèk li. Jodi an la, nou pral demaske tout kaka chat, tout zo nan kalalou, jodi an n ap demistifye tout mansonj sila yo ki ap mete nou esklav de sa y ap fè voye ban nou sèlman, pandan ke y ap fè nou meprize sa Bondye te kreye pou nou an. Nou swete ou bon ekout. Mwen se Doktè Maxo Noël, mwen se medsen tradisyonèl, famasyen, spesyalis de la medsin syantifik vèt ki rele medsin tradisyonèl la. Nou pral pale w kounye a la nan bon jan ti mamit de Labib avèk medsin tradisyonèl. Kounye a la tout kretyen ki ap swiv emisyon sila, yo pral wè èske yo dwe sèvi avèk medsin tradisyonèl lan toujou, èske yo pa dwe sèvi avèk li, èske li se medsin ongan yo sèlman, tankou jan y ap di an. Aprè e rale mennen vini sa, tout kretyen, tout syantifik, tout moun an jeneral pral wè ke medsin tradisyonèl lan, piske se yon bagay Bondye kreye, tout moun sou latè gen dwa sèvi avèk li, ke w te katolik, pwotestan, mizilman, vodwizan, ke w te yon ate tou, ou kapab sèvi avèk li, paske se yon zouti ke Bondye kreye pou lèzòm sou latè, pou yo kapab konbat rechofman klimatik, pou yo konbat lamizè, epi konbat lafen, epi tou ogmante kouvèti sanitè de baz yo. Ann ale! Nou prale nan Jenèz premye. Jenèz premye fè konnen Bondye te kreye plant yo avan lèzòm avèk maladi. Lè w rezime w ap wè ke plant yo te egziste ni avan lèzòm. Plant yo te egziste ni avan maladi yo. Kounye a la, nou prale nan Egzòd 15, vèsè 26. Vèsè sila pral montre w kòman ke Bondye ke se li menm ki kreye maladi yo. Nan chapit sa li fè w konnen ke si ou mache selon lòd Bondye a, si w swiv pawòl Bondye a, li p ap kite okenn maladi vin frape w. Li p ap voye okenn maladi sou ou. Ann ale pi lwen, donk detanzantan w ap wè ke m ap vire tèt mwen, paske mwen genyen Bib mwen devan mwen, epi m ap dekante laverite a pou ou, pou nou montre w ke medsin tradisyonèl lan se yon syans ki sòti nan lanati, li sòti nan men gerisè yo. Syans sa li sòti nan Labib ki se premye ouvraj ki te enprime nan mond lan. Ann ale kounye a la, e nou pral montre w kòman plant medisinal yo Bondye te kreye yo pou lagerizon. Ouvri Bib ou nan Ezekyèl 47 vèsè 12, ki di konsa, Fwi yo sèvi kòm manje, fèy yo sèvi kòm medikaman. Donk, ki sa sa montre? Ezekyèl 47 vèsè 12, li montre ke Bib la rekonèt pouvwa medsin nan fèy yo, nan plant yo, nan pyebwa yo. Paske gen pyebwa, menm lè w p ap itilize l pou manje, men piske pyebwa a li egziste nan jaden, nan lari, oubyen nan lakou ou, pyebwa a fè yon pwosesis ki rele fotosentèz. Li kapte gaz karbonik lan, li dekonpoze l an oksijèn e an karbòn. Li fikse karbòn nan pou l kapab fabrike glisid ki nan sèv elabore yo. Se sa k fè w ap wè ke nou nan peyi twopiko yo, w ap wè gen 80 pousan manje moun ap manje, li genyen glisid ladan li. Ann ale pi devan, nou pral wè ke on lòt faktè ki enpòtan, kote ke Bondye li mete gerizon nan lanati. Nou pral montre ou ki chapit ki ilistre sa. Nou pral ale nan Sòm 104, vèsè 14. Sòm 104 vèsè 14, li di, Li fè zèb grandi pou bèt yo, epi remèd pou sèvi lèzòm. Donk, kisa Sòm 104 vèsè 14 vle di? Plant yo se yon kado pou sèvi moun. Pa vre? Donk, frè m avèk sè m yo ki ap preche levanjil yo, m ta renmen ke ou pran emisyon sa pou pataje l avèk kretyen yo nan lekòl dimanch, avèk nan evanjelizasyon pou moutre yo kòman Bondye kreye plant yo pou sèvi nou, pou nou pa meprize plant yo, paske lè nou meprize plant yo, nou meprize zèv Bondye yo, kreyasyon Bondye yo. Nou pral wè ke lòt bagay ankò, twazyèm pwen m pral montre ou ki pwouve ke Bondye te kreye plant yo pou gerizon, pou ede lèzòm, pou ba yo lasante, pou pwoteje anviwònman. Ann gade sa pou wè. Gerizon e sajès ansestral. Donk, pati sa, ou wè li panche sou gerizon e sajès ansestral. Ann al nan Sirasid 38, vèsè 4. Nan Bib de Jérusalem ke nou pran vèsè sa. Nan domèn piblik an kreyòl. Kisa li di? Bondye kreye medikaman latè yo. Moun ki saj yo pa dwe meprize yo. Donk, kisa vèsè sa vle montre? Yon moun ki gen sajès pa meprize medikaman natirèl yo. Se sa sa vle di menm. Ann ale pi devan, nan yon katriyèm pwen, n ap wè ke nan tan lontan yo te konn itilize lwil yo anpil, yo te konn fè onksyon, oke, donk lwil yo te itilize kòm medikaman, donk nou pral gade pou nou wè nan Ezayi 1 vèsè 6. Li di konsa, blesi yo pa t trete avèk onksyon. Sa vle di ongan. Ongan piga moun yo konprann ongan nan syans famasetik yo, ongan li ekri ONGUENT, e ongan li menm nan famakope bèlj yo, ongan se sinonim de pomad, dakò, blesi yo pa t trete avèk pomad. Donk, nan epòk biblik, lwil ak pomad lè sa te sèvi kòm medikaman. Men nan kontèks Ezayi t ap esplike a, se yon sitiyasyon l t ap dekri, men li di nan sitiyasyon sa, pomad pa t kapab trete blesi yo. Ann ale pi devan, nou pral nan senkyèm pwen an, nou pral wè nan 3 Jan 1, vèsè 2. 3 Jan 1, vèsè 2, li pale de yon medsin olistik. Medsin olistik lan se yon medsin ki pran an konsiderasyon nanm avèk kò. 3 Jan 1, vèsè 2 pral montre w ke Bondye vle nou an sante nan kò ak nan nanm. Paske sante nan kò a ki sa l ye? Se avèk plant medisinal yo. Sante nan nanm nan li menm, se avèk pawòl Bondye a. Si w ta renmen konnen plis enfòmasyon sou kesyon medsin tradisyonèl, se pou toujou moute sou paj Facebook nou, La Page Éducative Naturelle, paske paj sa a se Chatramet ki kreye li. Chatramet se Centre Haïtien de Traitement Naturel Conventionnel et de Recherche Avancée en Médecine Traditionnelle. Nou la pou edike, fòme, enfòme, swanye an medsin tradisyonèl. Nou pral gade e pwen sa li menm e ki se sizyèm pwen an. Sizyèm pwen an li menm, li pale de baume de Galaad. Baume de Galaad, donk ki se plant medisinal, dakò? Donk, baume de Galaad. Dakò? Donk, e pati sa se Jeremi 8, vèsè 22. Baume de Galaad se te yon rezin terapetik ke yo te renmen anpil nan medsin ansyen yo. Baume de Galaad, donk, e sa montre w ke depi nan tan lontan, zansèt nou yo te konn sèvi avèk medsin tradisyonèl. Lè n di zansèt nou yo, moun ki pi ansyen pase nou yo, donk sila yo e ki ap viv dan la Grès antik, moun ki sòti e ann Afrik de Lwès, sa ki sòti e ann Afrik di Nò yo, donk tout yo te konn sèvi avèk medsin tradisyonèl lan. Donk, il y a des milliards d'années ke medsin tradisyonèl lan te gentan egziste sou latè. N ap rive nan setyèm pwen an. Diven, lwil, remèd natirèl. Setyèm pwen an, li pale de diven, lwil avèk remèd natirèl. Ouvri Bib ou nan Lik 10, vèsè 34. Lik 10, vèsè 34, montre lwil ak diven te antiseptik ak anti-enflamatwa nan epòk la. Si w renmen sijè sa, pa ezite fè kòmantè, mete yon like epi pataje li. Nou pral gade kounye a la e yon lòt pwen e n ap reprann pou ou Lik 10 vèsè 34 ki di lwil ak diven te antiseptik ak anti-enflamatwa nan epòk la. Ann ale pi devan. Uityèm pwen an, li pale de l'arbre de vie, symbole de guérison. Pyebwa lavi an ki se senbòl lagerizon. Nan Apokalips 22, vèsè 2, ouvri Bib ou ladann. Apokalips 22, vèsè 22. Fèy pyebwa sa a se te gerizon pou nasyon yo. Donk, Apokalips 22 vèsè 2 montre ke e pouvwa geri ki sòti nan plant yo. Ann fè konklizyon pou ou, Chatramèt pote yon konklizyon pou ou. Bib lan fè nou wè Bondye mete plant medisinal sou latè pou geri. Moun saj yo pa dwe neglije medikaman natirèl. Tradiksyon medikal ansyen yo, nou vle di tradisyon medikal ansyen yo, donk an kreyòl nou di tradiksyon medikal ansyen yo, te baze sou lwil, rezin, fèy avèk remèd natirèl. Sa konfime ke medsin tradisyonèl pa opoze ak lafwa. Okontrè, li se yon chemen Bondye te deja mete pou sove lavi. Si w apresye apwòch panoramik sa, ekri nou, voye kòmantè pou nou, pou frè ou, Doktè Maxo Noël, Klinik Chatramèt. Si w ta bezwen konsèy avèk sigjesyon pou kesyon medsin tradisyonèl, ekri nou nan 36 68 35 50. N ap reprann pou ou 36 68 35 50, oubyen ekri nou sou adrès imel nou, nmaxo75 a commercial gmail pwen com, N, N nan pou Nwèl, epi Maxo 75, nmaxo75 a commercial gmail pwen com. Mèsi ankò, bon ekout, pase yon bon moman nan non Granmèt lan ki gen tout pouvwa.